Vandredi 17 avril 2020, bonjou bonswa tout moun. Kèlkeswa kote w ye sou latè, nou salye w. Nou se medya tout kote. E kèlkeswa kote nouvèl la ye an Ayiti, nou la. Gwo pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti, gwo eskonbrit pete ant senatè Youri ak Moïse Jean Charles. Nan yon kòlèk de fon ke gwoup Konpa Kreyòl, Chokarella la, Dream Promo te fè, yo te rive ramase 153 657 dola 20 pou yon lopital prive ki se lopital Bernard Meuze. M panse yon inisyativ ki merite a ankouraje. Kowonaviris an Ayiti, ka yo ogmante. Jiska prezan se 44 ka, gen 41 ki toujou aktif. M ap raple w 3 mò e pa gen okenn moun ki janm rive geri. Otorite yo fè ti pale. Donald Guerrier, foutbolè ayisyen k ap jwe nan peyi Azèbidjan, nou sonje se ti nèg Pòtapiman, ansyen jwè America de Cali epi Violette. Nan jou k sot pase yo la, misye k te fè yon live sou paj Haiti Tempo, fòk nou bay kredi a, kote misye fè konnen nan kad don, li pral gen pou fè kado 20 000 kabann ak 2 lopital nan peyi Dayiti pou konbat, pou ede yo jwenn plas pou konbat kowonaviris la. M ap raple w, kote m ap pale avè w la a, ou menm k ap gade videyo a, pataje l, epi abòne, peze ti bouton notifikasyon an pou plis moun ka wè l, e kèlkeswa nouvèl nou lage, se ou k ap wè l. Jodi a la, kote m ap pale avè w la, nou a 3160 moun. Nou mande w abòne, paske nou bezwen w, e deja nou remèsye w pou sipò w. Ebyen, jan n te anonse a, gwo eskonbrit pete ant senatè Youri Latortue e Moïse Jean Charles. M ap raple nan semèn nan, senatè Moïse Jean Charles ke deklare senatè Youri tande y ap pale de vantilatè, li kouri al achte vantilatè. Alò, gen 2 tip vantilatè, gen vantilatè respiratwa e vantilatè pou ayere lè. Se sa Youri Latortue li menm li fè konnen nan repons li te bay Moïse Jean Charles. Alò kidonk, m ap raple w, senatè Youri Latortue ki byen defann li, ki trè trè byen defann li, men selon sa senatè a di, li asosye senatè Moïse Jean Charles ak nèg k ap travay avèk nèg ki gen kòkòday li avèk Palè Nasyonal. Ann tande senatè Moïse Jean Charles, e answit nou pral tande senatè Youri Latortue. Lè m t ap pale de vantilatè menm, s on fòm, s on materyèl lè moun nan pa ka respire pou yo itilize pou li. Gon ansyen senatè k rele Valerio Canez, li tande m ap pale de vantilatè, l achte 20 vantilatè lakay Valerio Canez pou van. Senatè Moïse. Y ap ri senatè Moïse, paske kanmenm, e mwen menm mwen te gentan gen nouvèl la nan maten, gon nèg nan palè, gon nèg nan palè ki te rele m, ki te di m, kòm palè wè m fè yon bon avanse, yo pral atake m sou kesyon vantilatè. Men m wè e pa palè ki fè l, m wè se Moïse ki fè l. Donk, m vin konprann konplisite a. Men m ap di ke, e m te esplike l, ke m pa bezwen antre nan polemik, tout moun konn nivo m, vantilatè a, se jisteman nou te di, se dè sant dizolman ke nou menm n ap konstwi, sètadi ke n ap reyamenaje. E m panse se dè vantilatè ki pou retire air cho a e pèmèt ke sal yo ayere. Donk, senatè a petèt pa t tande, li asosye l a palè pou l choute sou mwen. Bon, tout moun konprann, nou pa anyen di plis. Kòm si w vle di e djòb palè Moïse ap fè la a? Wi, paske 2 zèdtan avan, gon nèg nan palè k rele m ki di m palè pa jwenn anyen pou y atake m, se sou sa yo pral atake m. Et pourtant, la parole n'est pas sortie du palais, c'est sorti du sénateur Moïse. Donk mwen, je comprends maintenant. Wi, paske non, se pa, sof ke se pa palè k di l sa, ok? Moïse Jean Charles pa t site non. De yon kote moun yo mande, gon jounalis ki mande senatè Moïse, de kiyès w ap pale? Li di m p ap site non. Se lari a menm k asosye l avè w, paske petèt gen de nèg tou k te voye foto ban mwen kote w ap bay vantilatè, bagay konsa. Paske lè w pale de vantilatè respiratwa, yon bagay konsa nan teknik medikal la. Non, gen de diferans. Gen le respirateur artificiel, ki se tèm fransè a ke yo itilize pou ke lè moun nan li gen de pwoblèm yo itilize l. Gen vantilatè ke ou itilize pou ayere yon sal. Se de bagay diferan. Sa w wè k di a, se pa yon bagay mwen te ka di w ki fèt konsa. M di w mwen te gentan gen nouvèl la. Men malerezman. An kòmsi nèg palè a rele w, ou gen nèg palè tou, nèg palè a rele w pou l di w palè pa jwenn anyen pou l atake w, Moïse pral frape w? Non, li pa di Moïse, li di yo pral atake, epi m wè se Moïse ki fè l. Non, atak la gen dwa pi serye. Epi gen yon lòt atak, non, sa gen dwa yon ti atak bay konsa, konsa. Bon, antouka, ekoute, m ap di w yon bagay byen, lè yon nèg ap aji, depi w aji dan le dwa, ou pa ka pè, fò w toujou aji dans le droit et la légalité. Donk ou ka toujou jwenn petèt de moun k ap eseye gochman, men depi w aji dans le droit et la légalité, m panse ke w ap wè tout referans mwen se toujou lalwa. E si m ap aji, pa egzanp, nou t al Senmak, ebyen, se avèk les responsables de l'hôpital, nou chita avèk tout responsab yo, n al Gonayiv, se avèk responsab yo ke nou gade, jisteman, m pale avè yo, yo di m sa yo bezwen, epi yo di m ke de sal pou yo amenaje, epi mwen di yo men ki ekipman ke m pral chèche, mwen dakò e mwen pote l pou yo. Donk, gen yon fason ke lè w se entèlektyèl ou aji, e m panse ke lè sa a, pa gen anyen ki ka mete l an dout. E tout moun konnen, jisteman, referans sa a, m pa bezwen pale de li. E le moment, c'est pas le moment de polémiquer, c'est le moment d'aider, c'est le moment de se mettre ensemble. Dayè, mwen te di l, nan moman ke n ye a la a, ebyen, pa gen kesyon de opozisyon, tout moun dwe met ansanm pou fè jès ou dwe fè a, ede peyi a, paske lè w gen pandemi sa a ki rive, se pa estrikti sanitè ki pral ede nou, dayè nou gen youn ki pi fèb, se la solidarite et le leadership. Se le sénateur Latortue avec son argent, kot kòb sa yo w achte sa yo la, konbyen yo ye, se nan fon w? Wi, nou te di l deja, se 1 milyon 500 mil goud ke nou tire de antrepriz nou, de fèm lan, ki pèmèt mwen mete l a dispozisyon m pou ke nou, o nivo de Haïti en Action, ke nou aji. Te gen kèlke egalman kontribisyon pou nou te deplase, pou. Reprezantan gwoup konpa, Konpa Kreyòl, Chokarella la, Dream Promo avèk gwoup MH remèt 2 chèk pou yon montan 76 828 dola 60 bon jan lajan ameriken ak reprezantan lopital Bèna Mez nan kad mouvman solidarite pou lite kont pandemi Covid-19 lan. Premye chèk la, ki se te 76 828 dola ameriken, se te tout don Konpa Kreyòl, Dream Promo ak Chokarella la te kolekte nan inisyativ bal ki te fèt sou rezo sosyo yo. Sa vle se yon bal ki te fèt an liy sou rezo sosyo. Bal sa a, tout moun te ka gade l. Konpa Kreyòl ki te fèt yon jou tankou yon samdi 11 avril. Alò, bal sa a ki te fèt samdi 11 avril 2020, se te anivèsè gwoup Konpa Kreyòl ke nou konnen ki pa egziste ankò. Se mizisyen yo ki egziste. Alò, nan bal sa a, tout moun te gen chans te swiv bal sa a e sou entènèt la. Ou te gen mwayen pa Cash App, Zelle, anpil lòt mwayen ankò pou te bay sa w te kapab. Alò, mesye dam yo ki te ranmase kòb sa a, gen gwoup ki rele HM ki te pwomèt kèlkeswa sa yo ranmase, li menm l ap double l. Kidonk, gwoup HM gen yon montan 76 828 dola 60 tou pou l remèt lopital Bèna Mez ki sitiye l nan Pòtoprens. M ap raple ankò yon fwa, inisyativ sa a se nan kad mouvman solidarite pou lite kont pandemi Covid-19. 2 chèk sa yo bay yon total de 153 657 bon dola ameriken ke lopital Bèna Mez resevwa jodi vandredi 17 avril 2020 an. Ann tande. Samdi ki te 11 lan, nou tout te wè l, nou tout te amize e Konpa Kreyòl, ki se mizisyen yo, David Dupoux, Ti Joe Zeni, Loulou avèk Stanley ki te ofri yon sipèb pèfòmans jiska 3 zè di maten nan Chokarella. Inisyativ la se te tou senpleman pou n te ranmase kòb pou lopital la. Men bagay la vin tounen yon gwo kokennchenn mouvman kote ke te pou lopital Bernard Mez. Ot, genyen de moun ki Kanada ki itilize e-transfer, gen moun ki Ozetazini ki itilize PayPal, Zelle oubyen Cash App pou nou. Lè nou fin fè tout dekont, paske gen anpil chèk ki te bay, fòk nou te depoze yo pou n konn si yo klire e tou sa, nou rive la nan moman pou nou remèt yon montan de 76 828 dola 60 a lopital Bernard Mevs. Men, gen yon lòt antite, li t ap double l. Sa vle di li t ap match li, jan yo di l an anglè. Donk, ki vin fè ke jodi a, nou genyen 2 chèk de 76 828 dola 60. Sou panèl la avèk mwen, nou genyen Jim Promo, Hugline Jérôme, David Dupoux, Konpa Kreyòl, Ti Joe Zeni, Konpa Kreyòl. Nou genyen tou 2 reprezantan de lopital Bernard Mevs ki avèk nou, ki se Christine Barreau avèk Kathleen Séjour Petit, pou di nou ki sa ke yo konprann nan sa ki fèt la, ki pou mwen menm se yon gwo kokennchenn siksè, piske anpil moun trè souvan toujou ap mande kisa n ap fè pou nou ede. Men pafwa se ansanm ansanm pou nou ede. Petèt nou tout ki la pa t ap kapab kolekte ase lajan pou kont pa nou, pou nou te bay montan sa. Men ansanm ansanm, moun ki te bay 1 dola, 2 dola, moun ki bay 10 000 dola, moun ki bay 1000 dola, ki vin fè bèl montan sa a ke nou pral remèt jodi a, ke nou panse ki pral itil e sove dè vi. David Dupont. N ap rete toujou nan kowonaviris. Ayiti, 44 ka. Genyen 3 moun ki mouri e 41 ki toujou aktif. Sa vle di 41 moun sa yo ap soufri ak maladi kowonaviris. Kote n ap pale avè w la a, pa gen okenn moun ki geri. Otorite yo mande tout moun limite deplasman yo, chita lakay nou, lave men nou, respekte distans sosyal la pou n ka pa pran maladi a e pwoteje lòt moun ki bò kote nou. Antouka, ankò yon fwa, m ap raple tout moun chita lakay yo, lave men nou, respekte distans sosyal yo. Entènasyonal ayisyen Donald Guerrier ki se yon jwè ki pase de prezantasyon, ki sòti nan America de Cali, ki jwe nan Violette. Donald Guerrier ki sitye l an Ewop, nan peyi Azèbaydjan. Misye la a, ki fè yon gwo deklarasyon kote misye fè konnen nan kad solidarite l ap fè 2 lopital nan peyi Dayiti kado 20 mil kabann. M ap raple w ke Ayiti pa gen 20 mil kabann nan lopital yo. Bon se Donald Guerrier ankò yon fwa fè yon gwo pwomès 20 mil kabann, sa vle di si se yon don pou kowonaviris, se yon don ki ta dwe rive le pli vit ke posib. Ann tande deklarasyon jwè seleksyon nasyonal peyi Dayiti a, Donald Guerrier, misye k ap jwe nan peyi, ankò yon fwa m ap raple w, nan peyi Azèbadjan, yon klèb ki sitye l nan kapital peyi sa a ki se Bakou. Jou m kwè m t ap pale konsènan de èd, kote ke m te di ke m gen 5000 dola ki disponib pou m ede moun. E m te fè yon bagay sou Instagram mwen, m te di ke yon moun ki konnen yon zòn ki pi frape, w ap ban m non zòn nan, epi m ap eseye rantre an kontak a zòn sa, m ap fè yo kado 5000 dola sa pou yo ede moun yo. Aprè, e te vin gen kèlke moun ki te di m ke moun sa yo, moun ki ou pral bay 5000 dola, li pral pran 5000 dola, li p ap bay li, li p ap separe, li p ap fè sesi, li p ap fè sela. Donk, m te vin oblije chanje ide, m te di ke m chwazi 2 lopital, m ap bay chak lopital 10,000 kabann. M chwazi 2 lopital, m ap bay chak lopital 10,000 kabann. Paske dèfwa konn genyen e dèfwa m konn wè yon seri, yon seri de, m konn wè gen de bagay ki rive kote ke moun yo, yo frape oubyen yo blese, yo gen kèlke pwoblèm, yo gen kèk pwoblèm, kouri lopital avè yo, nan lopital la pa gen kabann pou moun yo kouche, se atè yo mete yo kouche. Donk, m te prevwa fè lopital jeneral kado 10,000 kabann, lopital jeneral ki Okay la kado 10,000 kabann, lopital ki jeneral Pòtoprens lan kado 10,000 kabann. Donk, jis si an ka ou pita ka ka vin pi grav, se si paske gen nan frè ak sè nou yo ki pa vle tande konsèy, ki pa vle swiv konsèy yo, se si si yo pa fè l, pral gen anpil ka. Donk, m te di ke 5000 dola sa m ta pral bay la, m ta pral bay yon zòn li, m ap oblije rantre l, m ap eseye miltipliye l pou ke m fè chak lopital, tankou an di lopital jeneral, lopital jeneral Okay plis lopital jeneral Pòtoprens, chak lopital kado 10,000 kabann. Donk, se konsa m ka pote èd mwen avè yo. E donk, kounye a, e nou pral pran, e an di, bò kote pa m, e mwen trè vijilan avèk sa ki rele e kowonaviris la, paske m wè ravaj maladi sa ap fè bò pa bò isit. Donk, se youn nan rezon ki fè ke m te vrèman pè pou Ayisyen, paske isi a, ki se yon peyi ki devlope, yon peyi ki devlope, e maladi sa vrèman frape fò. Donk, ou imajine w peyi Dayiti, kote ke nou pa genyen estrikti pou nou ta konbat maladi sa, nou pa genyen ekipman vrèman, nou pa genyen, e nou gen yon popilasyon ki pa vrèman, ann di, enfòme. Donk, m panse ke maladi sa, si vrèman li ta fè dega, si vrèman li ta pase an Ayiti jan m wè l ap fè isi a, nou pa p rete frè ak sè ankò an Ayiti. Donk, pa bò isit, kounye a la, yo mete yon nouvo lwa nan lakou Azèbadjan, kote m ap viv la la, kote ke pa gen moun ki ka soti nan lari. Depi w soti nan lari, avan w soti nan lari, ou gen yon SMS pou w voye. Pa egzanp, si w pral nan makèt, ou gon SMS pou voye, SMS la di ke ou pral nan makèt, e yo ba w 2 zèdtan sèlman pou ale pou tounen. E si w pral lopital, ou gon, pa egzanp, ou gon pitit, pitit ou gen dwa malad oubyen ou gen yon moun ki gen yon pwoblèm, w ap mennen l lopital, yo ba ou, m kwè yon afè de 6 èd, 5 èdtan konsa yo ba ou pou al lopital pou tounen. Men, si ke w pran lari sa a, ou pran lari a, ou pa genyen, ou pa t voye SMS la, paske depi w soti nan lari a, polis kanpe w, yo mande pou montre, pou montre telefòn ou. Depi ou pa montre SMS la, yo ba w penaliti. Ou gen yon afè de konbyen dola w ap peye, yo ba w yon penaliti, yo fè w peye penaliti, men si demen si Dye ve ou fè sa ankò, y ap pran w, y ap fèmen w nan prizon. Donk, sou pwen sa, yo trè, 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 trè strik sou pwen an. Epi, gen yon lòt bagay gouvènman isi a fè tou. Moun ki gen ki, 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 ki pa gen mwayen yo, yo fè moun sa yo, chak moun sa yo kado 1000 manat. 1000 manat la, li, li ekivo a 800 dola ameriken. Yo fè w kado pou achte manje met lakay ou. Donk, se yon fason pou yo kenbe moun yo anndan lakay yo tou. E mwen menm, ou konnen, donk, mwen, mwen se Ayisyen, e m gen yon fanmi, ann di pitit mwen, e madanm mwen, donk, jan m di l lan, e m p ap soti nan lari san bezwen, paske m pa vle al pran maladi deyò a, epi pou m vin ba yo, epi pou yo, pou yon bagay pase yo, epi mwen menm m p ap janm ka padone tèt mwen. M pral wè se gras, e se pa rapò a mwen menm. Ou konprann? M pral wè se pa rapò a mwen menm yo frape, epi jounen jodi an, pou m wè m kanpe konsa, m ap gade, m ap gade, m ap panse a sa k te pase a, donk m p ap janm ka padone tèt mwen. Se youn nan rezon ki fè ke m pran tout lè mezi ki nesesè, mwen rete anndan lakay mwen, m. Mèsi ankò yon fwa ak tout moun ki te pran tan yo ki te gade edisyon e nouvèl sa. M ap raple w avan w ale abòne epi peze ti bouton notifikasyon, pataje, kòmante pou lòt moun ka wè l. Kote m ap pale avè w nou gen 3160 moun, nou espere avan semèn nan fini nou pase a 4000 moun.